limyè wouj sou lalin an, enben nou kapab konstate genyen yon gwo trelè, trelè sa yo se pa trelè k ap pote sa ki gen rapò avèk kesyon lòt pwodui, men se de trelè k ap pote gravye, gravye se de gwo trelè, nou konn remake machin sa yo plis konn ap pote kesyon machandiz, men pou maten an trelè ke nou konstate ki egzakteman nan zòn limyè wouj sou lalin an. Nan moman m ap pale avèk w la, machin sa a, li boule ra pye tè nan moman m ap pale avèk w la a, jiskaprezan tole 6 kawotchou yo. Alò, se yon machin ki te genyen, ban m eseye gade, 2, ke se genyen 8, 10, 12, 14 kawotchou, sa vle di se yon trelè. Nan moman m ap pale avèk w la a, gen 8 kawotchou dèyè yo ki boule nan moman lafimen ap soti ladan yo, nan moman m ap pale avèk w la a ki boule. Men genyen tou lòt kawotchou devan an tou ki boule. Men nou ka kapab gade tou pa egzanp kousen an kote chofè a chita, tèt kamyon sa a oubyen trelè sa a boule nan moman m ap pale avèk w la a. N ap eseye gade si nou kapab verifye plak la. Plak la pa kapab verifye nan moman m ap pale avèk w la, Peterson Blaise, men tou senpleman nou rapidman remake e machin sa ki n ap pale a, nou kapab remake genyen gravye ki ap soti anndan li. Sa vle di se yon machin ki t ap pote gravye. Non, èske se gravye? Wi. Wi, m kwè sa se gravye. Nou kapab remake gravye ki on ti kras anlè trelè a. Men sa k on ti ka difisil pou nou, Blaise, n ap eseye gade. Paske kamyon, machin sa yo, m pa konn wè ki ap pote sab. M pa konn wè ki ap pote sab. E, men jan m wè l la, èske se petèt gravye ke yo mete pou te kapab etenn dife a? M ap eseye gade si m kapab plizoumwen verifye sa. Paske m pa twò gen kontwòl li, gen yon fènwa nan moman m ap pale avèk ou a, kote ke m twouve m lan, paske jan de machin sa yo, se pa de machin ki konn ap pote sab, ok, ki konn ap pote sab. Èske se sab yo voye pou kapab etenn li? Èske se yon ka konsa? N ap eseye gade, Blaise, li trè difisil pou m kapab verifye sa. Èske se sab ke l ap pote? Paske ou konnen l on ti kras sou ou pou gen kontwòl li. Wi, se anba limyè wouj la li ye a, anwo Salomon. Egzakteman, anba limyè a, anba limyè a, men fòm machin sa yo, se de machin ki konn ap pote, pa egzanp, ki konn ap pote de machandiz pou moun ki konn ap soti, pa egzanp, laba, ki konn ap pote konntenè, ok, ki konn ap pote konntenè, se fòm nan. E se fòm sa ke nou kapab remake ke la, men jan m di w la la, konntenè, alò, trelè sa boule nan moman m ap pale avèk w la, kawotchou dèyè yo boule, m wè genyen gravye ke yo voye dèyè li pou kapab etenn dife a, men ou konnen kawotchou gentan boule ra pye tè, devan machin nan boule tou, nou pa ka gen kontwòl plak la. Kidonk, se yon gwo trelè ki boule egzakteman nan zòn Kafou. Limyè wouj sou lali nan moman n ap pale a la, men li boule nan vwa si ke ou pral antre, w ap antre, w ap pran direksyon Nazon. Pwent lan nan egzakteman nan kafou a, pwent kamyon an, dèyè kamyon an, men tèt kamyon an pran direksyon Nazon nan moman an, men nou remake kanmenm nan zòn kote kamyon an ye a, toujou konn gen pwen fiks la, lapolis, ok, lapolis ki konn la, e m remake tou ti bakòp lan, li kanpe devan, e gon lòt pikòp lapolis ki kanpe egzakteman anba ponp Total ki nan kafou a, men m pa genyen twòp eksplikasyon sou machin sa a, kòman l boule, men ou kapab konstate kanmenm kamyon sa a, trelè sa a, li boule egzakteman nan zòn kote n ap pale la a, egzakteman nan zòn kafou, limyè wouj sou limyè wouj lali an, nan moman n ap pale a la a, nou kapab remake prezans lapolis, men pa gen anyen k ap fèt bò kote kamyon an. Kawotchou toujou ap pouse lafimen nan moman Peterson Blaise, men fòk nou sinyale 4 kawotchou ki nan mitan yo, 4 kawotchou ki nan mitan yo nan moman yo pa pran dife, men yo pa boule, men rès kamyon an nou kapab remake boule nan moman n ap pale la, Peterson Blaise. Se sa nou t ap enfòme moun yo pa rapò avèk sa ki gen rapò avèk ensidan sa a, kote trelè sa li menm li boule egzakteman nan zòn Kafou Nazon, alò Kafou limyè wouj sou lali an ble. E atis Mathias Dandor toujou nan mikwo Jean Philippe Marcéant. Apre sa se voye Jovenel ale, se kanpe goumen toujou pou yo pa ba nou menm vòlè yo, menm gang yo, menm asasen yo. Nou toujou kanpe jodi a jenès la fon sèl. Nou tout grangou, se nou tout ansanm ki grangou. Se yon sèl vwa pou n genyen. Jodi a jenès la konsyan de yon reyalite. Jenès la jodi a konprann ke palmantè nou e vòlè yo ye. Jenès la kanpe nan figi yo l ap di yo ti vòlè, ti grangou. Sa pa t konn fèt deja. Sa pa t konn fèt deja jodi a pou pèp la fè twon komen. Jodi a vodouyizan ak pwotestan kanpe menm kote. Katolik kanpe menm kote ak pwotestan. Masonloj yo kanpe menm kote. Jodi a moun ki sal, moun ki pwòp, moun ki grangou, moun ki ka omwen gon minimòm tout nan lari an. Jodi a, kit se boujwazi sa a ki gon pati nan yo k ap souse pèp la, kit se lòt fòm de boujwazi ke nou genyen yo, ki plizoumwen parèt de moun ki vin envesti e ki vle chanjman, fò m di w jodi a yo tout nèt, yo fatige. E malgre inite sa, prezidan an kontinye rete sou pouvwa. Selon ou menm, kisa ki eksplike ke. Li pa sou pouvwa, li nan palè nasyonal, li nan poubèl nasyonal la lòt bò a, li nan poubèl la, men li pa sou pouvwa. E jiska kilè ou panse ke prezidan ap kapab kenbe ankò sou pouvwa? Prezidan p ap kenbe anyen, prezidan gon ekip bandi li peye pou vin tire sou pèp la, yon ekip vòlè li peye pou vin tire sou pèp la. E n ap kontinye batay paske li pa ka touye nou tout, li pa ka touye nou tout 12 milyon an. Men Jodi a nou pa konte l tou kòm pitit peyi an, paske l trayi, li se yon trèt nasyonal. Se sa k fè m di l se yon òdi nasyonal, li se yon fatra politik. Jodi a n ap kanpe nan yon sèl vwa pou nou di li lè pou yo ban n peyi nou, pou nou fè refòm nan, pou n chanje sistèm nan. Epi ti sistèm, n ap pale de sistèm. Ti sistèm, n ap pale de sistèm. Jodi a l manje nan bòl sistèm nan, li benyen nan douch sistèm nan, li pot laye a, li pot laye, li pot laye revandikasyon nou yo ba yo pou l te ka pran pouvwa. Jodi a l ap denonse, si w vle denonse demisyon, arestasyon, se yon mesaj ki klè. Se yon mesaj ki klè jodi a, nou yon sèl vwa. Pou divèsyon, nou konnen l fò nan sa. Men pou lenstan, ann di jodi a se yon pèp k ap goumen. N ap goumen pou chanjman, n ap goumen pou yon lòt peyi. Li lè pou n chase tout moun k ap chase nou. Li lè pou n batay kont tout moun k ap batay kont nou. Li lè pou n mande moun ki vòlè lajan nou yo kont. Li lè pou pèp sa yo y ap di vòlè a, yo sispann vòlè l. Li lè pou pèp sa y ap di sal la, yo sispann abiye pou li, fè frechè pou li, fè bèl videyo ak. Vwala, se Mathias Dandor, atis Mathias Dandor ki toujou prezan nan kad mach ak manifestasyon k ap òganize nan lari a pou egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse. Te gen prezans plizyè lòt aktè, òganizasyon, estrikti ki yo menm nan sosyete sivil la ki k ap egzije tou demisyon prezidan Jovenel Moïse. Te gen prezans plizyè gwoup Petro Challenger ki te la nan mach ayè dimanch lan. Te genyen prezans Ricardo Fleuridor ki li menm se youn nan Petro Challenger nou pap konplis ki te prezan, ki toujou prezan tou nan kad mach yo ak fè w ap taye e banda la, kiyès ki te ba ou li? Èske se pa pèp la? Lè sa a, Bondye te dakò, li te fè pèp la vote w, ou te vin prezidan. Depi nan kanpay ou, ou te fè pèp sa yon pakèt bèl pwomès. Ou te fè yo dòmi, ou te tèlman konnen yo nan mizè, ou te di yo w ap vin mete manje nan asyèt yo, w ap vin mete lajan nan pòch yo. Ou te tèlman fè yo pwomès, ou te vin avèk yon slogan, ou te di yo, w ap pran tè a, solèy la, rivyè yo, pou kole yo ansanm, pou travay yo, pou fè yo bay manje, pou pèp ayisyen an ka manje. Epoutan, se labou, fatra, movèz odè yo jwenn kantite nan tout peyi a. Yo jwenn sa agogo. Tout sa ou te fin jwenn ki te yon ti soulajman pou yo, ou vini ou kraze tout. Tèlke lekòl gratis la, pwogram Ti Manman Cheri a, kantin popilè yo ak lajan pou jèn inivèsitè yo, elatriye. Prezidan Jovenel Moïse, byen puiske pèp la pa jwenn sèvis nan men w, ou pa travay pou yo, jodi a, tout pèp sa ki li menm te vote w yo ak sa ki pa t vote w yo, ki leve kont ou, yo di w bay talon blanch. Yo pa bezwen w prezi ankò. Twòp mizè pou yo, twòp blakawout pou yo. Ou te pwomèt kouran 24 sou 24. Depi mwa jiyè pase a kouran pa 24 sou 24, sanble li redui daprè konsta yo. Twòp ensekirite pou yo, twòp san koule nan peyi a. Sa se pa de twa grenn moun ki mouri sou pouvwa w la. Jèn nou yo menm, sa pa se pa pil ak pa pakèt. Y ap kite Ayiti pou y al chache lavi miyò nan lòt bò dlo, trè mal nan tout vye kondisyon. Jounen jodi a, se tout sektè ki leve kanpe nan peyi a, yo pa vle kontinye avè w ankò pou sèvis ou pa ba yo. Prezidan Jovenel Moïse fè yon prèv de sajès patriyotik, kite pouvwa pou kapab anpeche twòp san koule, kontinye koule nan peyi a. Twòp kraze brize, twòp zak maspinay. Pa bliye ou gen yon.